Lè nou kote yo ap pale de Ayisyen, m panse fò sa nou fè nou mal. Dakò? Fon ti leve pou nou, silvouplè. Ok, ou mèt deplase. Men kote yon pitit Bondye ap dòmi. Nou wè l? Ok. Men kote yon pitit Bondye ap dòmi. Men nou wè l? Nan tan n ap viv jounen jodi a la. Se la, se la l kouche, se la l dòmi. Men ti e prèske la l manje. Bon, m ta prèske di se zanmi nan lakou a ki ba l manje. Kote sa nou moutre ki ap dòmi an, lò l kouche la, menm pye li pa ka lonje. A, mezanmi, alò kòm mwen konnen aprè Bondye, òganizasyon, òganizasyon se fòs peyi a, òganizasyon se istwa nou. Alò nou pa mande tankou se pou nou fè sa nou pa kapab, men mezanmi, a vle di jwèt pou nou. Men kabann frè Itwan Louissaint. La famille Louissaint yo tou, m panse nou tout sou gwoup la. Dakò, nou fè pi gwo efò a. Dakò, m pa di nou fè sa nou pa ka fè, men 3 ti kay sa m pral lage foto l sou nèt la, m mande an janvye si Dye vle, pou pita an jiyè si Dye vle fòk nou mete ti kay sa yo kanpe pou nou ka lave figi nou. Paske mwen m toujou di sa, IJPDH se pa yon gwoup pou tout moun ap voye moute, ap di sa w pa konnen. Nou plase pou nou fè vrè travay la. Dakò? Nou menm travay pa nou an se vrè travay sa. Frè Itwan di w li pa ka al legliz akòz de bagay pye. Li pa kapab, li pa kapab vre gade pye. Men li wè, wè, gade pye l. Wè, a vle di li pa ka al legliz akòz de bagay pye. Ou gen yon pantalon voye l, ou gen yon chemiz voye l, ou gen soulye voye l, nenpòt sa w voye a, nou panse n ap jwenn li. Dakò? Gen kote w ye w pa ka voye l, m panse ou kapab rele nou nan 38 19 88 74. 38 19 88 74. 38 83 72 96. Ou kapab rele nou nan nimewo sa yo, epi pou nou ka, e swa nou fè w rejwenn ansanm avèk Mesye Itwan ou Mesye Tidwan, apre sa, sa w gen ou ka voye a w ap voye l pou yo. Si w vle rejwenn yo tou nou pa gen pwoblèm, ou ka rele nou nan nimewo sa n ap fè w rejwenn yo, n ap mennen w lakay yo, paske sa ka rive se manti n ap bay, ou ka viv li konsa, nou ka ou ka wè manti l w ap bay, men nou mande w tou, si w vle vizite l, ou kapab rele nan nimewo sa. Okontrè, vizit la se li k t ap bon pou nou. Ou kapab rele nan nimewo sa epi n ap fè w rejwenn moun sa yo epi pou w ede yo nan sa w kapab. Nou pa di w fè sa w pa kapab, men fè sa w kapab.